Hi, mwen se Smith Georges. Tande byen enfòmasyon sa ke m pote pou nou an. O Ayisyen rasanble nou tout konsène. Kou sa pa bon, kou sa pa byen pase. Se nou tout k ap kriye. Ebyen, kòm chantè a di ke lè bagay la pase mal, se tout moun k ap kriye dlo lan zye. Tout Ayisyen kounye a la rasanble pou enfòmasyon sa ke m pral ban nou. Ebyen, genyen ofis Council Member Mathieu Eugène ki lan Bwouklin k ap ban nou sèvis gratis. Sèvis sa a, se pou nou kapab pwofite de li paske pa bliye ke Prezidan Obama te bay tout Ayisyen k ap viv isi san papye yo dwa pou yo vin genyen ce qu'on appelle TPS. TPS, se yon bagay ki rele an anglè Temporary Protective Status. Sa vle di ke pou peryòd de 18 mwa, ou kapab genyen sosyal sekirite, ou kapab travay isi nòmalman, ou kapab al lekòl nòmalman, tankou tout moun. Men, se pou fil papye sa yo. Ebyen, ofis Council Member Mathieu Eugène nan ki lan Bwouklin nan ap ban nou sèvis sa gratis. Kòman pou nou al nan sèvis sa? Se pou nou ale lan 123 Linden Boulevard, ki ant Rogers e Bedford Avenue. Telefòn nan se 718 287 87 62. Se lan Bwouklin nan ke li ye. Ankò, Ayisyen rasanble, fè enfòmasyon sa pase. Mèsi. Aprè yon tranblemanndetè ki te fin pase, w ap di gad kisa Bondye fè, li resi fache. Yon bagay nou pa t atann ki te ka janmen pase. Yon bagay nou pa t atann, tranblemanndetè pase. Aprè tout tan k ap avanse, n aprè tout tan k ap se n aprè jou zòn a va sonje, jou ka va lonje, jou sa va konje, jou ma va kontre, m p ap ka twonpe. Ti bout la va pouse, gwo bout la va koupe, nou tout la k ap koute, sou wout la n ap pwouve, sou wout la n ap twouve, e sou wout la n ap rive. Hey. Pèp la lite yo kou yo swe, pi mal pase chwal k ap galope, premye piblik nou ap.